Bonswa. Kòman w ye? Kòman w ye, madanm? Mwen byen. Pitit, avan nou bouyi zen, ou pap pran yon ti bagay? Oh, ban mwen non pitit, ban mwen bagay pitit, m swaf. Ban m yon bagay pitit. Mèsi madanm. Pitit, m kontan wè w. Gade kijan l bèl, gade kijan l gwo. Ah, mèsi pitit, mèsi. Ou vrèman anfòm, ou vrèman anfòm. Mèsi cheri, mèsi madanm. Dat nou pa wè. Mezanmi nou pa wè vre non. Pou nou bouyi ti tèt zen. Jan m anvi zen ou m byen swaf ou, nou gen lontan nou pa wè. Aprè sa, ban m nouvèl mari w. Pitit, nèg sa la, afè Jovnèl li l ap regle. Kòman sa? Sa w vle di pa la? Piti, banm zen. Nèg sa tout jounen l anvi fè lanmou. I pa kanpe sou anyen, i vle kontinye. Men, jan l ap gade Das sa, li pa ka pa vle kontinye. Humm, li pa kanpe sou anyen, men i toujou bezwen kontinye. Komè! Olye w rele nèg sa ti diri 1 pay, rele l opozisyon. Pa di m. E pa bo m ap bo w. Lè nèg sa pran m, se kraze, se brize. S on pye wi l mete sou kou m pou l peze souse. Hey! Ban m zen pitit, pa touye m. Nan ka sa, kisa nou ta dwe fè menm pitit? A, nan ka sa, n ap chanje tout non fanm. E kijan n ap rele yo? A, nan ka sa, n ap rele yo tout fanm Ayiti.